Yon lòt okazyon ankò. Nou tounen sou ti dosye a. Avan n kòmanse, n ap di bonjou, bonswa a tout lè fanatik. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Sou tout fòm, bon, m prevwa ke tout moun anfòm. Sa nou pa ka wè, e sa nou pa ka wè yo, sa nou wè yo, alò nou pa konnen. Nou jis ap voye fòmasyon pou yo, jisman lè yo vle wè ti videyo sa, epi m kwè ke y ap espere l, y ap tande l, epi y ap ka, tout moun ap ka anfòm. E sa ke nou ka fè pou yo. E avan nou koumanse, e nou jisman t ap salye nou avan, e nou tounen ankò yon dezyèm fwa, e fòk nou salye, mwen se Wilson Flow, e nou gen e lasè Darline ki se sè Wilson Flow, ki akonpanye m nan ti videyo a jodi an la, epi jisman ke pou nou pote ti fòmasyon avèk konpatriyòt nou yo k ap goumen avèk maladi sa, fyèv, grip, tèt fè mal. E kesyon pou ou la sè, e kisa ou pote pou moun yo? Di moun yo kisa ou pote pou yo, e paske y ap pou yo soulaje avèk fòk bagay sa k ap ba yo pwoblèm konsa. Salut tout moun, kòman nou ye? Malgre m konnen sante nou pa twò ok, men Ti jan n ap konbat. Volim nan. N ap konbat. Sa m pote pou nou, se gòj la pa bon, se yon ti remèd m pote pou nou. Asosi. Sa se asosi. Pou fyèv. Asosi, se pa asosi ki moun nan non, gon moun ki gen yon non asosi. Sa se asosi, remèd pou n bouyi. Ay non. Ah, ok. Sa se asosi. Sa se limon. Ki se sitwon an kreyòl. Sitwon an kreyòl. N ap koupe l. Nou koupe sitwon an. Nou Kat fasad. Nou koupe l nenpòt fason nou koupe l. Nenpòt jan. Nou lave sitwon an, nou lave asosi a. Epi nou mete bay dlo sou dife, epi ou koupe l, ou prije l asosi a. Ou met asosi ou bouyi. W ap lave ti bagay ou, ti, kòman m te ka di w la, ti chodyè w byen pwòp. Epi ou depoze fòmasyon sa ladan l, silvouplè. Ou fin lave sa osi, ou lave sa, epi lè fini ou koupe sitwon an, ou prije l, lè fini ou koupe l de bout, ou prije l epi ou mete l bouyi. Ou mete po yo bouyi nan asosi a. Poutèt li bon anpil. Sitwon an li bon pou plizyè maladi, pa sèlman pou fyèv lan tou. Men èske, fò w esplike moun yo, èske se san sèl pou yo fè l oubyen fòk ta mete sèl ladan l tou? A sèl pou yo fè l. E. Paske w konnen e pa remèd zonbi ap fè, ou konprann? E se yon bon bagay k ap bon pou sante, e se konsa nou bezwen fè tout fòmasyon pase pou tout moun yo konprann. E lè n ap fè remèd pou grip la nan jou yo, n ap, m pa konnen si se demen, si se aprè demen, n ap vini ansanm avèk remèd grip la. Sa a ap fèt ansanm avèk sèl. Remèd grip la, l ap fèt ansanm avèk sik. Nou pral montre nou anpil bagay. Kisa k pral nan, pou n konbat avèk grip la. Yon sèl fason. Epi ki konpoze de anpil dimansyon. Nou mete ansanm plap, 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 epi pou n twouve reyalite, solisyon. Sa a li menm, l ap ede nou anpil, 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 anpil pou fyèv la. L ap ede nou anpil pou fyèv la. E pa neglije fè sa, l ap bon pou nou. Poutèt yon bagay k ap bon pou sante nou, nou pa sipoze neglije ansanm avèk sa. Mwen menm n ap gade la, bagay sa te mete men sou mwen, mwen m te tèlman. Retire linèt la, retire linèt la pou yo ka wè w byen. Ok, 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 ok. Me voici comme un enfant. E bagay sa te tèlman frape m otrefwa, bon, gras a Dye, m te tèlman t ap panike m, epi bon, e sa k te vin pase, m jisman manyen kout, manyen lou, brase yo ansanm epi sa w tande a, e sa k fè vokal sa pwòp nan okazyon la. M soti anba l, e menm fòmasyon sa ke nou pral ba ou la. Ok? E. Mwen menm fyèv la, li sakaje m anpil. Li sakaje m e grip la sakaje m osi. Mwen menm, asosi a li ede m ansanm avèk fyèv la tou. Nou wè jan l pwòp, nou wè jan l bèl tou, epi l netwaye san l tou. Sa se bèl fanm. Alò, nou ta vle pou kanpe. Nou ta vle pou kanpe, epi fò w kanpe tou. Fò w kanpe, fò w kanpe. Fò w kanpe. Men ni, mezanmi, men ni, men ni. Men ni. Sa se bèl moun. Gwo moun, ti grenn dan byen blan, mezanmi. Sa se bèl moun, tande, bèl moun. Men ni, men ni. Ah, pa ekri m an prive. Pa ekri m an prive. Sa se sè m li ye, ok, mezanmi. Alò, ti sè, menm si w wè l pi gwo pase m, men mwen ki pote l. Gon jan pou nou ye. E alò, m swete ke nou tout bagay ap anfòm. Se ti fòmasyon sa m te ka pote pou nou, epi m di nou rete atache, rete branche, pa pèdi fòmasyon. Men pou jwenn tout fòmasyon sa yo, Fòde nou abòne. Gen chèn Wilson Flow lan, fòk nou antre sou li. N ap make Wilson Flow sou YouTube lan, epi n ap jwenn tout enfòmasyon. Kite yon kòmantè pou nou di si kisa l fè, kisa remèd la nou te pote pou ou a, kisa l fè nan vi nou, èske l ap bon, èske l travay nan nou, èske n ap kontinye avè l, pou ankouraje nou, nou menm pou nou ka pote plis enfòmasyon pou nou. Ok, se byen, nou abiye, wè nou, men ni, wè jan fizè nou bòl, Kòman, e pa bòl yo di non? Bèl, ok, m te kwè se bòl. Ok, bèl, ti vizaj nou byen bèl, epi nou abiye wouj e ble, epi paske nou se Ayisyen. Nou fyè de ke nou Ayisyen, drapo n make Linyon fè lafòs, ble e wouj. Malgre nou pa jwenn linyon, nou pa gen fòs, men nou ta bezwen pou tout bagay chanje, ane 2022, nou ta bezwen pou tout moun chanje, tout mòtalite, bagay ki mal k ap andire antre lèzayisyen. Nou ap mande solisyon, Bondye ap ban nou chemen kote pou nou pase pou nou libere avèk fòmasyon sa yo. Pandan se konsa li bon, lè m fè yon bagay, li ede m, m pataje l ansanm avèk nou pou l ede nou tou. Petèt nou se frè avèk sè. Fò m bouche zye m paske gen moun k ap gade m an danje, gen lòt moun k ap gade m yo ta bezwen konèt mwen byen. Ebyen ok. Se konsa, se sèl ti konsèy sa nou te pote pou nou mezanmi, nou pase l kout, nou pap di plis, nou rete la, epi rete branche e pa bliye fè fòmasyon ke nou di yo. Lave men nou. Lave men nou epi ti bouch nou, gon jan pou nou sipòte l paske maladi yo ap fè anpil pwoblèm. Envite nou mezanmi, Lave men nou, se ti konsèy sa nou pote. Chak maten, chak maten nou leve benyen avèk dlo frèt. Dlo frèt la. Benyen ansanm avèk dlo frèt la epi l ap bon pou nou, l ap ede nou. Enpòtan. E pa neglije, m te kontan pou m la avèk nou. E bye bye tout le monde. Tchaw tchaw mezanmi, yon dezyèm fwa ankò n ap twouve ansanm.